Èske w te konnen gen anpil bagay enjenyè yo fè, se nati lan ki enspire yo pou yo kapab rezoud pwoblèm yo? Lè m di nati lan ki enspire yo, yo gade sou bèt yo avèk plant yo pou yo kapab pote solisyon avèk pwoblèm, menm si pwoblèm nan konplèks. Yo rele sa biyomimetik. Li soti nan mo grèk bios ki sinifi lavi e mimesis ki sinifi imitasyon. Avan tou, nou konnen yon enjenyè li la pou li rezoud yon pwoblèm. Kòman li fè sa? Li vin avèk yon imajinasyon, li itilize imajinasyon l dabò. Aprè sa, li vin avèk yon plan e li mete plan sa an aksyon. Ann pran yon egzanp yon pon ki bezwen konstwi. Enjenyè an parèt nan espas lan, li itilize imajinasyon l, li gade kòman li pral konstwi pon sa a e li trase yon plan. E aprè sa, li mete plan sa an aksyon. Youn nan bagay ki pi enpòtan pou pon sa, fòk pon an solid. Paske pa gen moun ki ta renmen ap pase sou pon an pou li, boum, li tonbe avèk yo. Sa pa t ap fè enjenyè an bon tou. Youn nan bagay ke enjenyè yo fè ki gade sou nati lan, se yon piki. Piki sa a, lè yo fouye l nan po w pou yo pran san w, ou pa santi doulè an. Petèt w ap mande tèt ou, sou ki sa nan nati lan yo gade pou yo fè piki sa? Oubyen sou ki animal yo gade pou yo fè piki sa? Ebyen, sa ki enspire yo pou yo fè piki sa, se marengwen. Se twonp marengwen an ki enspire yo pou yo fè piki an. Kounye a w ap di, lè marengwen an mòde w, li fè w mal. Non. Kontrèman avèk kwayans popilè ke nou genyen, lè marengwen an mòde w, li pa fè w mal. Men se pito sa li enjekte nan ou an ki anpeche san w kowagile, epi kote li mòde w lan vin anfle e li vin fè w santi doulè lan. Youn nan lòt bagay ankò ke enjenyè yo fè, yo gade sou nati lan, se yon Zimbabweyen, yon architèk zimbabweyen ki rele Mick Pearce, li gade sou sa yo rele monticule de termite. Nou konnen monticule lan, li se yon ti mòn, e tèmit lan se yon ensèk ki renmen manje bwa. Men kisa ki espesyal nan monticule de termite lan? Pearce, architèk zimbabweyen an, li remake ke tèmit afriken yo, yo kenbe anndan monticule yo frèch. Ebyen nan building sa ke li konstwi an, li pa bezwen air kondisyone ni chofaj. Anndan building nan li pa ni twò cho, ni twò frèt. Yon lòt bagay ankò ki enspire enjenyè yo, se yon zwazo ke yo rele Martin de Pêcheur. Enjenyè yo fè yon tren ki gen menm fòm avèk bèk zwazo sa a, e sa pèmèt tren an kouri pli rapid e li fè mwens bwi. Dènye bagay m ap pataje avèk nou ke enjenyè yo fè ki enspire par la nature, se yon mayo de bain. Wi, yon mayo de bain. Mayo de bain sa a, se po reken an ki enspire yo. Lè yon moun ap naje, li mete mayo de bain sa sou li, sa pèmèt moun nan naje pli rapid. Pou n fini, mwen di nou ke biyomimetik se sa ki enspire par la nature. Yo gade sou lanati pou yo kapab rezoud pwoblèm nan, menm si pwoblèm nan konplèks. Gen anpil lòt bagay toujou enjenyè yo fè ki enspire pa lanati. Pa bliye, toujou kesyone e kontinye chèche.